Caught you staring across the room. Not sure that you make the move. Something like a magnet, I'm drawn to you, but somehow, baby, I'm feeling blue. Tell me how you want it. Konpayi an. Bonjour. Pèmèt ke mwen prezante nou konpayi an. One Haitian, One Project. Misyon konpayi sa, se pou ede moun ki vle fè antreprenarya, etabli antrepriz an liy, oubyen ki deja gen antrepriz, mete antrepriz sa an liy. Avantaj ki genyen nan antrepriz an liy lan, se ke nou gen aksè a moun lòt kote, pa sèlman kominote nou nan vil nou, tout peyi a, plis nou gen aksè a moun lòt kote nan lòt peyi. Epi, lòt avantaj sa genyen toujou, paske gen anpil avantaj, wi, nan antrepriz an liy lan. Lòt avantaj, se ke li ouvri 24 è sou 24, li sou entènèt la. Sa fè ke menm lè nou menm nou gen dwa pa disponib, antrepriz la li menm li toujou ouvri, e tout sa ki sistematize ap kontinye mache, epi moun ka peye, epi peman ka fèt tou, e tou sa se selon sistèm nou ke nou otomatize. Misyon antrepriz lan se pou ede nou se pou ede nou kòm antreprenè pou nou fè antrepriz nou mache tou. Paske se pa kreye antrepriz la epi ale nan woutin, epi pandan tan sa, nou genyen yon bann lòt fason ke nou ka kontinye avanse, fè pi byen. Nou bezwen ke yon moun ede nou, nou pa konn kiyès nou bezwen pou ede nou. Antrepriz lan la pou sa. Vini kote mwen, kontakte mwen, epi m ap ede nou pèsonèlman oubyen redirije nou vè moun ki gen konpetans ke nou bezwen an, wòl ke nou bezwen yo. Epi nan kesyon fè antrepriz lan mache a tou, ban m eksplike nou yon bagay pou nou konprann. Nou wè nan kontabilite, nan kontabilite, ayayay, ban m eksplike nou byen pou nou konprann. M ap pran tan pou m eksplike nou sa. Nan kontabilite, lè yon moun gen yon antrepriz, yon antite moral, lè yon moun gen yon antrepriz moral, e ke ou fè depans, anfèt, menm avèk patant li mache tou, e ke ou fè depans pa rapò a source de revenu w lan. Li pa mache pou salarye non, sa m ap di n nan. Salarye se youn. Epi kounye a la, kounye a moun ki fè rantre darjan gras a yon aktivite ekonomik, yon aktivite likrativ. Alò, lè nou fè depans ki pèmèt nou rantre lajan, donk nan kad aktivite n nan, depans sa yo, nou ka soustrè yo de revni ke aktivite a rapòte n. Egzanp, ban m fè chif won. An nou di nou gon aktivite, kèlkeswa aktivite ke nou fè a, penyen cheve, lave machin, transpò, nou fè yon aktivite. Epi, kounye a, n ap fè chif won wi, ann di 100 dola. Nou pran yon montan de 100 dola ki antre nan men nou de aktivite a. Pou 100 dola sa antre nan men pou aktivite a, nou pran transpò pa egzanp. Nou te depanse 20 dola gaz. Nou te pase kay mekanisyen, nou te depanse 15 dola. Nou te pase nan kote yo lave machin nan, nou te depanse 10 dola. Sa fè 20, 15, 35 plis 10, sa fè 45 dola. Lè nou pran 100 dola de revni an, e ke pou 100 dola sa te antre a, nou te depanse 45. Donk, revni 100, depans 45, n ap fè 100 mwens 45. Nou rete 55 dola. 55 dola sa. 55 dola sa, li parèt, e m di parèt, se benefis. Li parèt se benefis. Men, sa k pase kounye a la, nou prale bay Leta enpe ladan l. Nou prale mete to denpozisyon nou an.